Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Luke Perkins epi gen yon lide ki pase nan tèt mwen. Yonn nan rezon m te lanse channel sa se pou m ka pratike kreyòl mwen. Men m konnen ke m gen anpil zanmi isit nan Ayiti ki ta renmen aprann angle tou. Kounye la, m ap mande m èske m gen yon fason m kapab ede yo pou yo kapab tande angle ki pwòp, epi petèt m kapab bay yon ti eksplikasyon nan kreyòl tou. Lide a se sa. Sa m ap fè nan videyo sa, se m ap li yon pasaj nan Bib la, epi m ap li l nan angle, epi m ap montre w nan ekran nan pou w kapab wè sa m ap li a. Epi apre m fin li li, m ap tounen sou li ankò, epi m ap pran kèk mo ke petèt ou pa konprann, m ap bay yon ti eksplikasyon nan kreyòl pou yo, pou w kapab pi konprann mo sa yo. M pa ka eksplike, m pa ka bay eksplikasyon pou tout mo yo, non. Men m ap pran kèk mo ke se mo ke m wè ke nou pa sèvi souvan nan angle, epi m ap bay yon ti eksplikasyon sou sa, oke? Donk, sa vle di ke sa w ap wè dabò, se m ap sou yon paj entènèt ke yon zanmi m te fè, wi, yon bagay ki rele biblewebapp.com, biblewebapp.com. M ap mete yon lyen pou sa anba nan deskripsyon an nan videyo sa. Epi sa se yon zouti ke li te kreye ki gratis kote ou ka li yon pakèt tradiksyon de Bib la. Epi li gen yon grenn tradiksyon franse. Epi m ap mete sa nan ekran nan tou pou w kapab wè plizoumwen kote m ye. Bon, m pa tande de tradiksyon sa deja, petèt ou konnen li, mwen menm m pa konnen li, men m ap mete sa nan ekran nan pou w kapab wè kote m ye. Epi apre sa, m ap vire sou yon lòt ekran pou w kapab wè angle a akote kreyòl, akote Louis Segond tou, pou w kapab wè egzakteman kisa n ap fè. Oke? Ann nou li sa ansanm. Sa m ap li maten an se Sòm 91. Sòm 91. Oke? Ann nou kòmanse. Epi ou wè tit la, se My Refuge and My Fortress. Oke? Ann nou kòmanse nan premye vès la. He who dwells in the shadow of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. I will say to the Lord, my refuge and my fortress, my God in whom I trust. For he will deliver you from the snare of the fowler and from the deadly pestilence. He will cover you with his pinions, and under his wings you will find refuge. His faithfulness is a shield and a buckler. You will not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that stalks in the darkness, nor the destruction that wastes at noonday. 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. You will only look with your eyes and see the recompense of the wicked. Because you have made the Lord your dwelling place, the Most High, who is my refuge, no evil shall be allowed to befall you, no plague shall come near your tent. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. On their hands they will bear you up, lest you strike your foot against a stone. You will tread on the lion and the adder, the young lion and the serpent you will trample underfoot. Because he holds fast to me in love, I will deliver him. I will protect him because he knows my name. When he calls to me, I will answer him. I will be with him in trouble. I will rescue him and honor him. With long life I will satisfy him and show him my salvation. Psalm 91. Ok. Kounye la ou wè ke nou genyen Sòm nan, m ap ba li nan vèsyon English Standard Version, epi nou genyen vèsyon kreyòl la, epi nou genyen Louis Segond, ok? M ap kòmanse nan vèsè 1, kote li di, He who dwells in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. I will say to the Lord, my refuge and my fortress, my God, in whom I trust. Yon bagay m wè la nan vèsyon kreyòl la, se yo fè l nan yon fason diferan. M pa ka di li pa kòrèk, non, men li yon fason ki yon ti jan etranj, ok? Sa l ap di la, He who dwells in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. Men nan vèsyon kreyòl la, yo di, moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye ki anwo nan syèl la, moun ki rete kache anba zyèl Bondye ki gen tout pouvwa, nan vèsè 2, ka di Senyè a, se ou ki tout defans mwen, se ou ki tout pwoteksyon mwen, se ou se Bondye mwen, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen. Ok? Men nan vèsyon anglè a, epi m wè nan vèsyon franse la tou, li di plis ke se moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye, se yo menm ki pral rete kache anba zyèl Bondye ki gen tout pouvwa, ok? Ou wè diferans la? L ap di nan premye vèsè la, se moun ki chache pwoteksyon bò kote Bondye, se yo menm ki pral rete kache anba zyèl Bondye ki gen tout pouvwa. Epi nan vèsè 2, m kwè li dwe di, mwen pral di Senyè a, se ou ki tout defans mwen. Ou wè diferans la? Se pa yon gwo diferans, non, men se yon ti diferans ke, bon, lè ou li l nan franse, ou wè l kòrèk, men kreyòl la yon ti jan diferan. Ok? Epi, ok, ann nou ale nan vèsè 3, For he will deliver you from the snare of the fowler. Kisa l ap di la? Fowler, bon, nou wè nan vèsyon franse a, ou wè sa li di, delivre ou de, bon, m pa ka li franse, men sa se yon moun k ap chache zwazo ke li bezwen pran pou li kapab kwit yo, pou li ka manje yo. Ok? The snare of the fowler. Snare se yon bagay li fè pou trape yo. Ok? Ok, and from the deadly pestilence. Pestilence. Sa se yon mo nou pa sèvi twòp, nou pa sèvi l souvan nan angle, men kounye la nan 2020, nou abitye avèk kesyon pandemi yo, pa vre? E pestilence se menm bagay la, pale de yon epidemi oubyen yon pandemi k ap fè anpil moun malad, k ap fè anpil moun mouri. Sa li menm se yon pestilence, ok? Se pa nan sans ke se yon maladi ki nòmal, men se yon maladi ki gwo, k ap afekte anpil moun. Sa se yon pestilence, ok? Epi nan vèsè 4, He will cover you with his pinions, and under his wings you will find refuge. Ok? Nan vèsè kreyòl la, nou wè ke li di l ap kouvri w anba zyèl li, anyen p ap rive ou kote ou kache a. Ok? Pinions, oh, eskize, pinions and wings, se prèske menm bagay, ok? Pinions se yon kote nan zèl la, ok? Se yon pati nan zèl la, ok? Epi wings se zèl, ok? Sa vle di ke li pral kouvri w anba yon pati de zèl li, ok? Epi anba zèl li yo, ou pral jwenn yon kote ou kapab kache, ok? His faithfulness is a shield and a buckler. Kisa se yon buckler? Yon buckler se prèske menm bagay n ap di nan vèsè 4. Yon buckler se yon pati de defans la, ok? Sa nou wè nan vèsyon franse a, ou wè mo li sèvi la, se bouclier, ok? Buckler se yon sòt de boukliye ke moun mete li konsa, yo kenbe la sou bra yo, se yon ti boukliye ke li ye. Ok. Verse 5, vèsè 5. You will not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence, ou wè mo sa ankò, pestilence, that stalks in the darkness, nor the destruction that wastes at noonday. 1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. You will look with your eyes and see the recompense of the wicked. Recompense. Kisa mo sa vle di? Se rekonpans, ok? Se prèske menm mo nou gen an kreyòl. Se tankou lè yon moun fè w mal, oubyen nou ka di, pa egzanp, ou ap kondwi yon machin, ou fè yon aksidan, ok? Gen yon moun ke se fòt lòt moun nan, li vin frape w, li vin kraze machin ou, se fòt li. Kisa l ap fè? L ap peye pou sa li te fè a. Sa se rekonpans, ok? And then vèsè 9, because you have made the Lord your dwelling place, the Most High, who is my refuge. No evil shall be allowed to befall. Sa se yon mo, nou pa sèvi mo sa souvan, men li jis vle di rive, ok? Sa vle di ke ou p ap gen anyen ki mechan ki kapab rive ou. And no plague shall come near your tent. Ou wè, se yon lòt mo ki gen rapò avèk maladi oubyen pandemi. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. On their hands they will bear you up, lest you strike your foot against a stone. You will tread on the lion and the adder. Kisa se yon adder? Adder se yon lòt kalite de, oh, kisa se mo pou snake la? Sa p ap yon mo nou sèvi souvan non plis, men se yon koulèv, ok? Adder, koulèv. The young lion and the serpent you will trample underfoot, ok? Ou wè se yon bagay l ap fè, se yon estrateji ou konn wè souvan nan Ansyen Testaman la, kote nou wè yon bagay ki paralèl, ok? The young lion and the serpent, se yon lòt mo pou koulèv toujou, you will trample underfoot. Because he hold fast to me in love, I will deliver him. I will protect him, because he knows my name. When he calls to me, I will answer him. I will be with him in trouble. I will rescue him and honor him. With long life, I will satisfy him and show him my salvation. M espere ke tèks sa a kapab beni ou maten an. Si ou gen yon kesyon sou sa ou wè la, ou mèt mete l anba nan kòmantè la, epi m ap ba ou yon repons. Epi si ou gen yon vèsè oubyen yon pasaj nan Bib la ke ou ta renmen mwen li pou ou nan angle, fè m konnen nan kòmantè yo, epi m ap fè yon lòt videyo pou sa. Ok? Ke Bondye beni ou.